t ap mennen nou la, nou gen Miska, donk ki pote yon ti klarifikasyon de pòs Carel Pèt te fè a de 1 milyon views de Blondine nan. M ap envite nou al gade videyo a epi n a kite kòmantè pa nou lè nou fin gade videyo a. Misye, je t'aime. Bon, m konnen te gen yon pakèt kesyon sou tweet Carel la. M konnen majorite nan nou ki la, se pou sa n vin la. So m te vle klarifye yon bagay. Wè mwen menm, m s on moun ki fè tout sa m fè ak kè m. Sa vle di, repons ou wè m bay Carel la, se poutèt s on verite ke m panse tout moun gen dwa konnen. Konprann mwen? E pou moun ki pa okouran de sa k pase, Carel te fè yon tweet, e mwen menm mwen retweet li. Carel, tweet Carel di an se, ou nou pa ka konte, nou pa ka di yon moun gen talan baze sou views li genyen. E mwen menm, m reponn Carel e mwen di, lè moun yo kòmanse konprann ke ou ka achte views, sa vle di nenpòt timoun ki pa menm gen followers ka achte ads sou Google Ads, e ke gon nivo popilarite ak views ke w ap genyen, ke w gen talan ou pa. E mwen menm, m reyalize ke nan menm moman semèn nan, gon atis, yon atis feminen ke m respekte anpil, ki rele Blondedy, e ki fèk lage yon mizik. E tout fanatik li yo vin panse ke m t ap pale avè l. Men, gad figi m. M pa t ap pale avè l. M pa t ap pale a pèsòn. M t ap just pale jeneralman. E m konprann kote poukisa yo ta panse yon moun ta di sa, men mwen menm, Niska, mwen menm Kanis, m pa yon moun ki pral kritike yon fanm. M pa sa. M ta fè l lontan deja. Si m te vle, si m te vle rapwoche ou di yon bagay ki t ap fè m egri ou mechan, m t ap chache fason m te ka fè l. M te ka kòmanse l avèk yon bif mizik, e mizik m konn fè. Sa vle di, mwen menm, m just te just vle klarifye pou tout moun ke mwen menm, m pa gen pwoblèm ak kèlkeswa moun nan. M kontan pou tout moun k ap fè gwo views online. Mwen menm pèsonèlman, m poko m ka di ke m poko nan yon plas nan vi m ke m santi m, m ta santi m anvi egri yon moun oubyen anvi jalouz sa yon lòt gen. Mwen m fokis sou sa m genyen an. Ti sa m genyen an, ti fanmi m, ti mizik mwen, se sa k fè m kontan. E sa vle di m pa konn si, pou m klarifye l pou tout moun, m pa konn si Blondedy achte views li ou pa. E dayè ki mele m si l ta achte l ou pa. M pa konn sa lòt atis yo fè, men m konnen anpil timoun ki pa fè mizik, ki fè des millions de views online poutèt yo met tèt yo nan yon kote ki, bon, poutèt yo ka achte views. E se reyalite a, fòk nou aksepte sa. Se reyalite a. So, sa se te pou m klarifye sa k te pase lòt jou an. E pou tout fanatik Blondedy yo, pou nou konnen, m pa gen okenn pwoblèm avèk atis nou an. E dayè, m se yon moun ki toujou ap sipòte fanm. Sa vle di, se sa k reyalite a. Anyways. Yon lòt kesyon ke m te wè, pa ri m non, sa m pral fè a, m pral fè yon bagay biza. Yon lòt kesyon ke m te wè anpil, se poukisa m fè chwa rantre nan mache fransè a? E èske mwen abandone mache kreyòl la? M pral reponn nou byen. Chwa pou m rantre nan mache fransè a, se poutèt m anvi evolye. M p ap janm ka kite Ayiti dèyè, Ayiti e la m kòmanse. Se gras a nou ke mwen ka fè mizik. So, mwen al nan mache fransè a pou m ka aprann yon nouvo lang, pou m ka evolye. E se poutèt sa, se gras a nou menm ki vin avè m tou, ki sipòte sa m ap fè a, ke TikTok ap mache, ke Sirèn ap mache, ke tout bagay ap mache. So, m vreman, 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 vreman fyè. So, se sa m t anvi di. E pou mache kreyòl lan, m p ap janm kite HMI lan. E mwen ki rèn hip hop HMI la. Chache lòt rèn wi, yo mèt rèn wi. Mwen menm, se rèn nan ti monn pa m nan. Epi that's it. Èske m bèl? Where else am I supposed to put this powder? Look. Which one? Look. Under your eyes, in between your eyebrows. Here? Here? Yeah. Don't put too much of it. Sanble Rafiki. Nou konn Rafiki nan Lion King? Le Roi Lion. Le Roi Lion. Antouka, m pral wè si m gen lòt kesyon la. Gen moun ki bezwen rantre nan live la. I don't know how the dry.